Ou sou chanèl pa w la WF Tout Atis, jodi a nou pote pou ou top 10 rapè ayisyen ki fè plis views sou YouTube. Socrate ankò, Odebi ki te fè yon duo avèk King Creole, se yonn nan atis ki enspire anpil bèl mizik, se yonn nan rapè ki twouve l an dizyèm pozisyon, Li aktif le 18 oktòb 2015 ki gen yon viziblite de 12 milyon views nan sèlman 65 videyo avèk yon total de 141 K abòne. Videyo ki plis popilè sou chanèl sa a rele Move Kalkil ki gen yon viziblite de 2 milyon views sou YouTube. Daniel Darice, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Fantom, li fèt 26 mas 1981, Leyogàn, li genyen sèlman 42 zan. Li aktif le premye jen 2016 ki gen yon viziblite de 15 milyon views sou YouTube, nan sèlman 33 videyo, nan yon total de 154 K abòne. Videyo ki pli popilè sou chanèl sa a rele Viv ak sa w genyen ki gen yon viziblite de 2 milyon views sou YouTube. Elize Senoa, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Blaze One, li fèt 5 novanm 1983, Pòtoprens, li genyen sèlman 40 an. Li aktif le 5 desanm 2019 ki gen yon viziblite de 15 milyon views sou YouTube, nan sèlman 224 videyo, nan yon total de 120 K abòne, videyo ki plis popilè sou chanèl sa a se 1806 à nos jours ki gen yon viziblite de 986 K views sou YouTube. Mistè Pass Candy, aktif le 13 desanm 2018, ki gen yon viziblite de 16 milyon views sou YouTube, nan sèlman 41 videyo, nan yon total de 157 K abòne. Videyo ki plis popilè sou chanèl sa a Ou fè m pè w ki gen yon viziblite de 5 milyon views sou YouTube. Steeve J Brand Wadelion oubyen Implicit ki aktif le premye desanm 2013 ki gen yon viziblite de 24 milyon views nan sèlman 154 videyo nan yon total de 177 K abòne. Videyo ki plis popilè sou chanèl sa a e mwen li ye ki gen yon viziblite de 3 milyon views sou YouTube. Johnson André, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Izo atis mafya peyi a ki genyen sèlman 25 an ki pa konfime, li aktif le 7 sektanm 2020 ki gen yon viziblite de 26 milyon views nan sèlman 32 videyo nan yon total de 111 K abòne. Videyo ki plis popilè sou chanèl li a ki se M pap renmen ankò ki gen yon viziblite de 3 milyon views sou YouTube. Désiré Jonathan, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Mechans-T, li fèt 27 jen 1992, Kafou, li aktif le 16 oktòb 2015 ki gen yon viziblite de 47 milyon views sou YouTube nan sèlman 86 videyo nan yon total de 335 K abòne. Videyo ki plis popilè sou chanèl li an ki se Ak bon zanmi m ankò ki gen yon viziblite de 5 milyon views sou YouTube. Lodrensky Jolicien, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Trouble Boy, li fèt 19 desanm Kap Ayisyen, li aktif 25 jen 2013 ki gen yon viziblite de 68 milyon views sou YouTube nan sèlman 73 videyo nan yon total de 354 K abòne. Videyo ki plis popilè sou chanèl li an Nou pa ka ansanm ki gen yon viziblite de 13 milyon views sou YouTube. Batista Lugendy Saint-Hubert, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Baky, li fèt 6 me 1991, Okay, li genyen sèlman 32 zan, ki gen yon viziblite de 92 milyon views sou YouTube. Nan sèlman 170 videyo, nan yon total de 497 K abòne, videyo ki plis popilè sou chanèl li a, Baky, M vid, ki gen yon total de 10 milyon views sou YouTube. Divè Wendy, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Wendyy. Li fèt 23 mas 1989, Leyogàn. Li genyen sèlman 34 an. Li aktif le 12 oktòb 2012 ki gen yon viziblite de 141 milyon views sou YouTube nan sèlman 70 videyo nan yon total de 565 K abòne, videyo ki plis popilè sou chanèl li an ki se M aprann ki gen yon viziblite de 19 milyon views sou YouTube. M ap di w si w renmen travay la pa ezite abòne epi kite yon like pou nou pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.